Pèp ayisyen! Dax à la prod. Men lidè pa nou an wi, komedyen peyi a, lidè karanklou kòn soude. Pa gen lòt non. Hey, m ap mete nou nan limyè. Bonswa, bonjou, sa depan de a ki lè w ap gade videyo a. Mwen wi se Pè Nikola. Mwen vin fè yon deba ansanm ak de gran paran sa yo pou nou ka di nou kèk bagay n ap fè nan sosyete a nou pa ta dwe fè pou nou manyen pran konsyans pou nou fè yo yon lòt jan. San pèdi tan, m ap kite lòt gran paran an prezante l, aprè l ap fè swit a lòt la. Ok, timoun an mwen yo, aprèmidi a mwen santi mwen kontan pou mwen ansanm avèk nou nan deba sa a. Non an mwen se Pè Masiyon, nou deja konnen mwen deja mwen se Pè Masiyon. Pè Masiyon, nou renmen tout moun nan. Mezanmi, bonswa, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ape gade mwen an, de lè n apre ban m lak la. Sa vle di tout moun konnen sa ane 2020 an rive, Baww! Mwen sou nou, n ap pral ri granmoun nan la. Nou konnen bagay yo deja. Deba ke nou pote pou nou jodi a nou pral debat, se yon deba ki rele Ayisyen ann chanje mantalite nou. Paske nou se premye pèp nwa ki te fè listwa. Nou se manman libète. Premye pèp nwa ki te arive kase chenn lesklavaj. Aprè 216 an libète mesye, lè m ap gade reyaksyon pèp ayisyen nou vrèman fè mwen tris. Paske tout sa ki fè mwen fyè de peyi a se nan istwa yo ye. Se pa vre mesye? Wi konpè. Alò, jan bagay ap dewoule la a monchè, nou menm kòm ansyen, lè n ap lè n ap chèche sa ki gen nan listwa konpè mwen, monchè, nou vrèman lwen de seri de bagay nou ta dwe, gen seri de tras nou ta dwe kite pou timoun nou, seri de legzanp. Men monchè, jiskaprezan, nou a zewo wi. Nan zewo, sof ou pa konprann bagay la, frè Kassi. Men, mwen konprann tout bagay yo, men, vye frè mwen, èske w ka ban m yon egzanp de sa ou sot di a? Paske jan bagay ap derape la nan peyi nou, mwen pa konprann menm. Ban mwen yon egzanp. Monchè, Frè Kassi, frè Masiyon, pou nou te fè 1804, rezilta 1804, nou pa te pale menm lang, nou pa t soti nan menm peyi, nou pa t soti nan menm tribi. Sa pa te enpeche nou te fè linyon dè nwa e dè milat. Nou te goumen kontre lame Napoléon te vin ban nou yon rezilta ki te fè nou vin lib pou tèt nou, ki te fè nou vin gen yon peyi. Wi. Nan menm swit a rezilta sa a, nou te vin genyen wa Henri Christophe ki te vin fè la Citadelle La Ferrière, ki se uityèm mèvèy di monn. Ki kite l kòm yon chedèv. Se sa menm. Imajine w, jounen jodi kounye a nou vin pran tout sa yo ki pou nou an, nou pase yo anba pye. Epi, n ap pran lòt bagay nan peyi etranje ki pa menm pou nou. Nou imilye kiltirèl nou, nou pase anba pye. Sektè relijye yo, legliz yo, sa y ap preche kounye a, bay kòb, Bondye delivre w. Bay kòb, Bondye ap fè yon mirak pou ou. Èske nou pa malad nan panse? Mantalite nou pa bon. Imajine w, èske m ka pran legliz pou m mache achte mirak? Legliz k ap preche bon levanjil yo pou moun sove moute nan syèl yo, moun pa mache nan yo ankò. Kounye a moun nan al legliz, anvan moun al legliz kounye a fò l konnen ki misyon blan k ap dirije tèl legliz yo vin mete pye l ladan l. Fò l konnen èske legliz sa se legliz moun ap fè mirak. Èske se legliz pwofèt ap fè mirak, sesi sela pou yo di bay tan kòb pou gen fè mirak pou ou? Monchè, bagay isi a ou di la, sa se yon bon koze wi. Sa se sa k ap fè aktyalite nan peyi an nou wi. Kon kesyon mirak ya. Monchè, ou pa wè de nos jours, menm manje an nou, manje lontan nou te gen diri peyi an nou, nou prèske. Yo prèske imilye diri peyi m pou diri an blan nèg an mwen. Gen seri de bagay nou te konn wè byen lontan men kounye a nèg an se Kouman bagay isi a rele menm? A ki li gon non wi. Bagay ye menm. Non pran yon lòt kilti vin ak li nan kilti w la vin foure li anndan ki nan w la. Ou chèche pa rete wè pa kouti bèk a si sonje. Mwen mwen pa sonje bagay isi a ou menm. M sonje si a. Mwen pa sonje bagay isi a ou menm. Akiltirasyon bagay sa. Vwala. Wè wè pèp ayisyen. Nou ayisyen nou tèlman vin pa fyè de tèt nou. Egzanp, gade goud ki se lajan ayisyen. Kounye a goud pa gen valè nan Ayiti. Koute non, tout sa pou yon moun achte nan Ayiti se an dola ameriken. Dola ameriken. Ou mèt di m fò. Depi w pa gen dola ameriken, ou te tankou se chyen. Wi, wi, gwo koze. Lòt jou, gon madanm ki vann orijin bannann. Ou konnen, menm nan madanm nan mande 20 dola. Mwen, m te gen kòb nan pòch mwen, m rale 100 goud m bay. Lè li di kisa m rale la, m di se 20 dola, m konn se 20 dola, 100 goud ayisyen. Egal a 20 dola, e sa li di. Madanm nan di mwen, se 20 dola ameriken li mande mwen. Nan peyi goud nou an. Se pa koze a. Bagay yo chanje vre. Bagay ki pi dwòl la, imajine w, nan tan lontan, plantè te konn plante, nou te konn jwenn manje nou alèz, bon zètalo, mayzevèn, patat, joumou, tout bagay sa yo, diri peye nou, manje a plèn alèz. Ou bliye lè nou te timoun. Wi, gade jounen jodi kounye a, tout abiten sa yo fè. Yo vann tout tè yo pou yo voye pitit a yo aletranje. Pou ki rezon? Pou yo ka jwenn kòb ameriken. Pa gen pwodiksyon nasyonal. Lè w pa gen pwodiksyon nasyonal, ou bezwen manje. Manje pou nou manje, depann de kiyès mwen ka di. Depann de blan. Depann de blan. Mwen bay tout mwen depann de kiyès. Defwa mwen koute mwen menm. Kote siwo melas. E pa sa. Fò koute m. Mwen bay sa yo. Bagay yo chanje nèt konplètman. Sa k fè m di yo chanje nèt konplètman? Li gen afè de bannann, yo pa bay valè ankò. Manyòk, pa gen valè. Lam, sa yo pa gen valè. Lè w pale ki bò, ki diri, ki pay, ki pwa menm ki gen koulè a blanch lan. Kòman yo rele sa menm? Manje blan, manje blan. Manje pou nou manje blan. Bon, fè kasi fè si tèt. Ou wè menm pou n abiye, kote tapri menm, menm pou n abiye nou oblije teni respè pè a blan. Sou prezidan nou an nan gen lontan pa gen sa. Sou Duvalier. Pa gen bagay pou sa. Mezanmi, Duvalier ale li kraze wout Sendomeng lan. Espre pou vye nèg men vye bèy pa rantre nan peyi nou men kounye a. Ayisyen. Nan tan lontan, Sitadèl la Ferrière, yo ba nou l. Men, kòm li rete kòm yon listwa. Sitadèl kounye a mwen blan k ap jere. Men mezanmi, bon mezanmi, bon sa ki gen nan peyi nou kounye a la, di mwen non. Ban m yon egzanp, Clémention. Ah! Lontan wi. Ou bliye lontan, lontan, de lontan lè lè gen plen timoun ap wè sitadèl mesye. Te bèl bagay. Bèl bagay, manje ap fèt tout lannwit. Tout lannwit moun ap plenyen. Tout timoun, ey, sitadèl. Kote w ap jwenn sitadèl li pa fè. Kounya, ay kile, timoun pa sitadèl ankò, timoun pa anvi jwenn. Son lòt bagay, se imite ti blan, se de bagay. Bon, ou wè. Bagay byen sa li fin ake nou nèt. Li vin rete menm atravè medya yo, radyo, chèn televizyon yo. Yo pa pase mizik atis li, atis lakay ankò. Pa egzanp, yon ti atis ayisyen fè yon mizik. Pou ki ta fè l evolye. Evolye. Li pote yon radyo ayisyen. Yo mande l konbyen milyon lajan pou yo voye pou li. Yon ti atis ayisyen fè yon ti sinema, yon ti feyton, pou yon chèn televizyon voye l pou li Ayiti, yo mande l milyon. Se yon fason pou l va avanse. Pandansetan, y ap fòse peye entènèt pou y al telechaje mizik a blan, yo woule yo gratwit. Y ap woule feyton yo gratwit. Bon, mesye pran nou leka. Men nou gon klib ki rele klib anti strès la. Nou gon bèl feyton nou mete sou pye ki rele Non Kome Fè Peye Tèt Kache. Feyton sa gen anpil bagay pou divèti w, anpil leson moral. Li pa gen moun k ap mete yo toutouni, fè bagay dezevre ladan l. Yo pa renmen. Yo pa renmen. Se goumen pou jwenn yon moun ki abone w, ki pou ba w yon like. Si w bon patnè w ki pou pataje l pou ou. Men si nou t ap mete nou toutouni, nou t ap pran fi, mete yo an dezevre, pike dayè, fè chawa pete, nou t ap jwenn 10 milyon pataj sou Facebook, YouTube, toupatou, Twitter, toupatou. Ou t ap jwenn konbyen kòmantè ou pa t ap ka sipòte. Èske bagay sa yo nòmal? Ou wè nou, pèp la, se bagay negatif nou ankadre. Nou pa ankadre moun k ap fè bagay pozitif. Monchè, ou konn sa mwen pran wè. Li ta mande pou nou jwenn yon medikaman oubyen yon savon pou lave mantalite. Mantalite. Mantalite nou. Paske sa sanble ke mantalite ayisyen gen yon pwoblèm. Ou pa santi sa, Vanessa? Pou mwen sèm konsantre. Sa se nan tèt tout Ayisyen li ye menm menm menm. Fòk se yon maton pou nou te pran pou nou pranw nan chèf tèt vilaj li bon lè pou li. Sa ta banm pwoblèm. Wè sak pase. Kòman menm e gouvènman an très antistrès. Krèm antistrès. Se depi se non sa yo banm pwoblèm. Antouka m pa gen pwoblèm. Jan yo di la, jan yo di. Bon feyton bagay pou moun pran leson moral pou dife tou. Mezanmi bon lè m fè sa, m ap gade vè yo. Ou konn sa y ap chèche? Y ap chèche Linda, y ap chèche Wonbo, y ap chèche ankò kòman Jackie Chan. Pou sinema blan, moun gen anpil moun ap gade sinema blan, menm kounye yo pa konn sa blan an. Mezanmi, mwen nou deba. Yo pale, imajine w nou pa ka bay tèt nou manti, se kreyòl nou ye menm, monchè. Kreyòl. Bon, ou konnen yo prèske imilye tout moun k ap pale kreyòl. Wi, Ayisyen sa yo mete nan tèt a yo, depi yon moun se sèl kreyòl li ka pale, yo, menm moun nan menm li minimize tèt a l tankou si m te ka di w kreyòl la se pou yon lang tankou tout lang. Depi yon moun ka pale de mo franse, moun nan mèt pa di w anyen, yo pran l wo tankou syèl. Mete l wo tankou syèl. Mezanmi! Pandansetan, plen franse an Frans ki pa konnen je a, gade fèy patat, yo pale franse, mesye. Se lang matènèl a yo. Poukisa depi yon moun pale de mo franse Ayiti, yo pran l pou wa? Mezanmi! Se nan mantalite k malad. Mantalite nou ki malad. Nou renmen ankadre sa ki pa bon. Pa egzanp, menm o nivo de atis an nou yo, gade pou dat Florence, Blondedy ap fè kalite bèl bagay nan biznis, y ap fè bèl sinema. M gade ti dam sa. Pa te gen Ayisyen ki konnen ni Florence ni Blondedy. Finalman. Imedyatman, boom, medam yo ale kay chirijyen, yo fè ti refòm nan fòm kò yo. Yo chanje kò a yo, ti sa ki te manke yo mete, yo ogmante. Yo fè bagay sa yo. Wi, kounye a li li li. Yo tonbe ap fè yon seri de cho nan pwogram kounye a lè yo sou stage kounye a. Yo pa pè mete kò yo deyò fè yon seri de cho. Oh oh, sa w tande a tout moun se Florence Blondedy, Florence Blondedy. E san pou otan, depi yo te la lontan. Depi yo depi byen lontan y ap fè yon seri de bagay. Yon seri de bèl bagay. Yo pa t janm jwenn ankadreman an, okenn moun pa t pataje yo. Men, kounye a, bow! Kan yo fè yon ti chanjman, yo fè yon ti refòm nan fòm kò yo, kounye a, tout moun Florence Blondedy, Blondedy Florence. Mezanmi, men. Pa egzanp, gade ti nèg rap la, e. Mesye Stay. Pou dat ti nonm sa fè bèl mizik rap, pa janm gen moun ki sou li. Imedyatman, li foure yon mikwo nan fès nèg la, yo ti dòm. Imedyatman, li foure yon mikwo nan fès nèg la, yo ti dòm. Yo bay la. Tout moun se mechanste, se lè sa gouvènman yo te wè sesi sela. E fè sa fè yon gwo bòz pran tout a peyi a. E bagay sa, yon bagay moral oubyen kòman? Èske bagay sa ta dwe fèt? Moral. Ou wè sa Ayisyen renmen. Ou wè sa Ayisyen renmen. Pa egzanp, menm ansyen prezidan nou an, nou wè k ap di ti betiz la, nou wè betiz la vin fè tèlman popilè jiskaske li vin arive prezidan. Monchè, mwen ta renmen tèlman malad wi Ayisyen. Nou malad anpil monchè. Nou malad. Ak kisa yo ta dwe la, klowòks oubyen yon lòt medikaman? Pou mwen, m pa konnen. Bon, wè nou menm pèp ayisyen, fòk se klowòks e yon bèl wi, kòman menm ti bagay ki tout ble a. Kòman menm? Non, mwen pa di konsa. Pa sonje non bagay. Miss Pauline, Miss Pauline. Non, e pa jigo. Mesye, nou wè jan peyi a ap dewoule la, se pou tout Ayisyen pran konsyans jenerasyon sa an 2020 sa, pou yo trase yon legzanp pou timoun k ap vini, pou yo jwenn yon bon strat si nou vle fè peyi tout bon vre. Paske nou pa ka chita pre le chyen papa pou zo. Monchè. Vye frè mwen men li pa lòt ankò men peyi an ki fè li pa vle avanse a banm men w Li pa gen banm men w men li men nan men. tèt ansanm, n ap rive. Epi n ap rive toupatou. Pa gen lòt bagay ankò. Lemonnantye kounye, lè nou mete tèt ansanm, se nou ka fè. E poukisa nou divize? Tande byen, nou gon senbòl nan drapo an nou. Drapo nou, kòman li rele? Linyon fè lafòs. Nou fè linyon. Pa gen bagay konsa. Chak moun sou kesyone, se pou koupere pou jò, chak moun ap defann enterè pèsonèl la. Pa egzanp, menm atravè lekòl, ki ta dwe ba moun yon bòn edikasyon nan lekòl yo. Kounye a, lekòl yo, sa yo fè kounye a, plas yo, se pou moun ki gen kòb. Pa egzanp, elèv la pa menm ka ekri non li, pa fè mwayèn menm. Depi ka bay yo de twa Ipolit la, yo brile yon elèv ki gen bon sèvo. Pa fè mwayèn pou li yo pase. Depi tou gen de elèv ki pa fin anyen, li loreya. Li loreya. Premye plas nan lekòl la se pou li. Sa k pi dwòl la, bon, Ayiti, Ayiti a lanmè nèt. Elèv ki ka peye lekòl la, se pa li ki aprann. Sa ki pa konnen anyen an, wè, sa ki konn yon bon bagay la, se li ki pou fè. Bagay ki pi dwòl la, men bon, yo pa travè lajistis. Wè nou, mwen tou mantalite, moun nan fè sa l vle, l pa respekte lalwa. E depi w peyi pa respekte lalwa, se w peyi se sa kraze l. Pa egzanp, depi sou ban lekòl yo ta koumanse ban nou kèk ti enfòmasyon nan lalwa. Wè yo ti enstriksyon sivik lekòl pa gen bagay konsa ankò. Yo ret kote, kote ti Liv se. Pa gen bagay konsa ankò. Depi la, ou ta dwe konnen tout dwa w ak tout devwa w, sa ou dwe fè, sa w pa fè. Ti Liv se pa nan lekòl ankò. Sa k fè l pa nan lekòl sou kote, se yon bann jij. Yo konnen si moun nan deja konnen sa pou l fè ak sa pou l pa fè, yo p ap fè lajan. Kounye a Lili, yo oblije, yo fè reyinyon yo, yo elimine jij sa yo. Yon bann jij, yon bann avoka. Kidonk, lè moun nan pa konn dwa l, li pa konn devwa l, li aji je trape. Depi l parèt lajistis, kounye a lajistis se moun ki gen lajan an, se li vann jistis. Tout se bagay sa yo fò nou chanje yo nan mantalite nou. Jistis pa bay nou ankò. Non. Li pa bay nou ankò, se bay moun nan ki merite jistis. Merite jistis la. Kounye a, alikile nèg. Alikile. Si yon moun ou al oubliye bagay ki te rive Filoprens avè Jonathan. Jonathan. Wi. Filoprens gen lajan. Kounye a y ap pale. Nan pale, pale, pale. Jij la mande w li fè sa konsa. Wi. Pandan l ap pale, li fè sa. Sa vle di, l ap bay 3000 goud oubyen 3000 dola, m pa konnen jan yo te fè bagay la. Kounye a, malgre Jonathan te gen rezon, ki moun ki vin gen rezon? E poutan bagay la, e poutan plis ki gen rezon. Mezanmi, moun pa lòt ankò. Tout sa m te ka di pèp ayisyen m yo, se pran konsyans. Sispann! Mwen tande nou pa bon. Pa egzanp, mesye, n ap pran yon egzanp ki trè klè. Nou gen yon ti madanm ki rele Grèk Koko Tousen Mas, ki te konn ap bay plezi, tankou si m te ka di w, yon fanm k ap bay plezi nan lari konsa, tankou se yon fanm fòl. Imedyatman, li fè yon blag sou yon nèg ki te bezwen yon fanm nan dènye lè ki pran l, ale li monte lakay ansanm avè l. Li fè ti bèf pou nèg la, nèg la fè ti bèf pou li. Lè l leve nan demen maten, nèg la mande l sa l vin fè la. Li di konsa, se ou k te mennen m la, ou fè ti bèf pou ou yè swa, ou fè ti bèf pou mwen. Kounye a nèg la di, kisa? Si m fè ti bèf pou ou, m a manje kaka tou. Bon, sèl sa fè kèk koko fon sèl yit. Sa ye nou menm, se betiz la n ap chache. Pandansetan, lè moun k ap bay bon enstriksyon an, nou imilye l pase anba pye. Èske bagay la dwe konsa? Pou valè jenn atis la fè bèl efò, yo pa pataje yo, yo pa like yo. Kan se youn k ap di betiz, k ap mete toutouni, milyon like. Atis yo oblije lage yo nan liy yo wè sosyete a vle. Wi, tout atis kounye a oblije. Yo oblije pase moral yo anba pye a. Ap preche sa w ap ete. Mezanmi, se yon kesyon pou yo pase, bon se sa, se sa, se sa sosyete nou an renmen. Yo oblije fè jan konsa. Nou wè jan bagay la ye la, mesye. Wè si nou pa fon manyen mantalite nou, nou pa chanje mantalite nou, nou wè nou riske genyen yon sosyete ki efondre san ke latè pa tranble. Epi se sèl sa m ap di nou pèp ayisyen. Mwen p ap di w mo ankò m kanpe la. M pa konn pou nou mesye. Antouka mwen frè an wi, li mande nou menm pèp ayisyen pou nou chanje mantalite nou. An nou chèche tout kote pou nou wè si n a jwenn yon medikaman. Medikaman sa li pa vann nan famasi non. Ki kote w mande n ap jwenn li? Konsyans. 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 E pou te di lè gen te Konsyans. Konsyans. pou yo. Se konsyans epi men nan men. Sa vle di, m pa wè w vle rive, mwen, m pa vle rive tou. Nou tout yon sèl la nou ye. Konsyans epi bay tèt nou valè. Epi. Konsyans, bay tèt nou valè, ankadre moun k ap fè sa ki pozitif. Epi konsa, konsa, n ap rive, men li. Konsa, n ap rive. Konsa, konsa, n ap fè peyi. N ap fè peyi. Si nou vle fè peyi, men li pèp ayisyen. Konsyans, renmen sa k pou nou, ankadre sa ki pozitif, epi n ap avanse. Vwala. Sispann inyore bon bagay pou n ap pran vye bagay. Amèn. Epi se lè nou kanpe. Men, epi vye frè mwen ki konnen se Linyon fè lafòs. Linyon fè lafòs, se sa ki drapo nou. Epi jounen jodi nou pa respekte l. Tchaw! Se de nou menm. Se tout ki pou kwè pou se pou bay peyi a chans. Bon, nou pa janm vle ale avè moun. Yon bon estrateji ki ka refè peyi.